Sans filtè. Tout nèg ki pran le swen pou ap di fanm se sèvèl poul. Mesye, ti kle moute, ti kle desann, zo koko kole. Paske rezon. Jodi a m fon ti chita, m ap reflechi nan nivo la femme intelligente. Mwen menm si yon nèg te pran 20 an, 30 an, 40 an, 50 an, w ap etidye lasyans, ou p ap janm ka rive konprann nan nivo la femme intelligente. Ou p ap janm ka fin dechifre nan nivo la femme smart. Ou imajine w yon sèl fanm anndan yon kay, l ap lave, l ap fè manje, l ap clean anndan kay la pase mòp. E nan menm moman l ap lave a, gon grenn rad li kite tou sèch. Si telefòn nan sone pou l gentan pran l, si yo ta voye yon ti mesaj ba li pou l gentan tèks an retou. E nan menm moman l ap tèks lan, pa bliye, li s on Fedlame, fò l al gad epizòd Dora. Sa vle di fanm nan tèlman gon kapasite anraje, l ap netwaye kay, l ap lave, l ap gad feyton, l ap fè manje, sou tèks li l ap reponn ou, si w rele l nan menm moman l ap pran apèl ou. E m pa ba w manti, si kay la menm gon boutik ankò, nan menm moman l ap soti l ap pral vann ou. Nan menm moman, si ta gon makrèl li k ta pase vizite l pou vin dè zen nan men l, l ap bay zen an bon eta. E si toutfwa l konnen pita gon ti fèt, li menm a mennaj li ou a mari l gen dwa ap soti, nan menm moman tou l ap tou pase de grenn rad pou yo soti ansanm. E m p ap ba w manti, gen fanm menm lè w wè l ap fè tout travay sa yo, tonnè boule m depi w pase w ba l on ti tap pach. M pa konprann ou, sa w fè m la? Apa w fin mete m sou sa w ale, fò w tounen pou w vin ba l bwa. Yon sèl fanm nan yon sèl tèt la, li ka jere plizyè bagay. E nou menm mesye, nan yon jounen konnya, kisa n ka regle? Apèn si n ka fè youn ou de bagay. Fanm nan li menm l ap fè tou lè bagay. Wa imajine w, si lafanm gen tout kapasite sa a, e ou menm konnya k ap veye fanm, kòman w santi w? Medam ankò, nou gen tout enpòtans nou. Konn sa nou vo nan sosyete a. Yon fanm pa yon jwèt. An jeneral, lè w di lafanm, ou di lateknoloji. Videyo sa a, m fè l pou chak grenn jèn gason k apral abite nan zòn san enfòme. Lè w parèt nan zòn, se pa kouri pran pòz ou se gwo jèn jan, se nèg ki pi konn depanse, se nèg ki pi fre, fè lòbèy, men ap parèt w ap moute fanm, pran fanm, fè mennaj. Non, il faut que w enfòme avan w renmen. Ou konn wè w rive nan zòn ou wè yon bèl ti fanm, epi w gentan ap ranje w pou w ap kotize, ou gentan parèt w ap eksprime w, waw baby, silvouplè rann mwen sèvis la non manmi. Mete m nan plas wa non, m anvi fè w rèn mwen manmi. M nan anvi envite w bebe nan yon restoran pou n al bwè de vè, sa w panse? Epi w pa janm reyalize si s on bouzen. Epi w pa janm reyalize si se youn pou nou tout. Epi w pa janm reyalize si s on moun ki likid. Ou pa janm reyalize si s on manman Awona bout kòn bobota nen kraze dòmi nan labou. Manman Awona menm byen konnen l bouzen, l fè figi l chèch. Ok, m ap gade pou m wè sa m ka fè pou ou. Ou bouke pran l, mennen l nan gwo otèl, al manje nan gwo restoran, fè l dòmi sou gwo kabann, fè lòbèy. Epi se pandan w poze w nan zòn nan, yo toujou di w vagabon se kòd gita, lè w gade w wè yon blòdè vini di, Yo Big, m pa ba w manti menn kòm w fèk vini nan zòn nan papa, ou genlè poko gen kèk timoun pou frape bagay sa yo, wè ti manzè w ap gade la, kenpòt ti plato pen w jere l menn ou ba l yon kola la frè m, frape l ye, kenpòt raje, konsa n itilize l bò isi a wi. Men fanm ou an. Lòm pran pòz li konn fè womans, se li ki gen lanmou, poutan s on lanmou kopi. Lòm pran pòz li konn bay pòz, poutan s on pòz kopi. Kote ti bèf avè lèzonyon soti silvouplè? Li vyen di bèt. Lè vach bèf la gen glè nan dèyè l, towo bèf la parèt li. Ou pa ka lage l konsa. Li niche bounda bèf la. Lè chen an voye l wè chyèn nan mande, li parèt nan bouboun chyèn nan. Tout sa yo, se kopi. Sa vle di lòm nan, l ap kopye bèt e pou l aprann fè lanmou. Sa vle di, lè w ap fè ti bèf, pa met nan tèt ou sa yo se lanmou natirèl yo ye. Tout sa yo, se lanmou kopi. Lè w ap fè lèzonyon w ap manje kaka, sa s on lanmou kopi. Sa se bagay bèt, ou konprann? Men avèk letan, si w pa fè l, ou pa ka gen madanm, ou pa ka gen mennaj, nou oblije fè l. Men gason an kounye a l vin jere yon estrateji, li voye je l li wè chen ap souse pwòp bwa l, li menm lè l kage tèt li anba l wè l pa ka souse bwa l tou kisa l fè? Li fè fanm nan soufle banbou pou li, kan l fini l fè fanm nan kanpe pou fanm nan bo avè l pou l ka pran gou bwa l. Chers frères et sœurs, que la paix de Dieu soit avec vous tous. Bann bèt. Pi gwo pwoblèm k ap kraze m, se paske gen anpil gason ki di, tout fanm se fanm, pa gen fanm pase fanm. Men lè m al fè yon konsta, m wè sa nèg yo di a se manti. Paske tout fanm se fanm, pa gen fanm pase fanm. Pandansetan, gen fanm ki gen bon bouboun pase lòt fanm. Gen fanm ou fin bay yon ti plimen la, tonnè boule m. W ap mache ou santi gade fò di fanm nan kole sou ou, ou gon souri nan vizaj ou. Men gen fanm ou pral fè bagay ansanm avè l, tonnè boule m, ou nèk retire kilòt la, fap, epi gon odè ki ba w mawachi. Epi lè w ap fè bagay menm si w te gentan bay yon 500 goud ou pa vle kite kòb ou a, blayi bounda ki la epi ou menm ou met tèt ou isi, epi pou chalè a pase boutèy a pran mwen. Ou pa ka lage l konsa, jan w ap lage l la pa bon. Jodi a pi gwo konsèy m vin bay tout jèn k ap viv, se bat pou soti nan povrete. Si w te fèt pòv, se paske paran w pa t travay ki fè w fèt pòv. Men si w mouri pòv, se paske ou menm ou pa t travay, ou pa t chwazi reyalize anyen ki fè w chwazi mouri pòv. Paske viv pòv la s on chwa. An Ayiti, tout sa k ap fèt moun pa, tout sa k ap fèt san chèt figi. M ka eseye konprann m pa soti nan laras boujwazi. M ka eseye konprann m soti nan yon ras malere. Men pou talan Bondye ban mwen, pou travay m ap fè nan sosyete sa, si gon prim k ap bay pou 5 moun, m ta sipoze senkyèm. M pa mande premye. M ap gade yè la a, m deside m pou m soti ansanm avèk 4 zanmi m genyen. Men nèg yo se pitit boujwa yo ye, gen nan yo se pitit gran nèg yo ye. M soti ansanm avèk yo, n ale nan lopital la, n al dèyè rezilta paske nou gen 2 semèn de sela depi nou te fè tès sida. Hum! Lè m rive, yo fè nou chita, doktè a rale rezilta pa m nan. Lè m ouvè l, m wè m negatif. Epi lè m voye je m nan pa tout lòt 4 zanmi m yo, li pozitif. Vle di yo gentan jije m se nan fanmi malere m soti, m pa ka pozitif. Se negatif m ye. Kot nan ti sa la a pou w ap ban m move kout plim nan?